Give me love. Talè m kanpe la, manzè poko janm pase la non. Sa m ap fè la? Pral gad, pral devan pou m wè. Talè m kanpe la, manzè poko janm pase la non menn. E manzè m si tèlman renmen manzè menn pa gen sa k pou fè m bay manzè vag menm. M pa konn nan tripotay mwen, pa gen moun ki ka vin gate relasyon m la baz. Pa gen pèsonn ki ka vin gate relasyon m la. Waw! M santi m mal la paske depi maten m ap rele misye, li pa janm pran rele. Telefòn li gen pwoblèm. Sa m ap fè la? Pral gad, pral devan pou m wè. Love, yeah, sa plis ke love. Ki bò w te ye cheri? La. Ah, e pa tann dat m ap tann ou la non. Ki bò w te ye menm? Ah, ou konnen, m te devan la. Ah, ou konn telefòn mwen an fri sa, depi avantyè m ap rele w m pa ka jwenn ou. Kote w ye menm? M la pou men m rele w, m rele w, m rele w. Ah, men telefòn mwen an pa bon cheri, genlè sa m genlè m ap jete l paske l pa bon. Men sa w fè la, w ap achte youn oubyen? Men genlè ou konnen m pa nan klas. Oh, ou vle di m kisa pou m ba ou? Ah, ok, ou gentan wè sa cheri paske m pa nan klas. Ou vle m al vòlè? Non, m pa vle sa. Ou vle m al pran lòt fanm? Non, men. Non, se pa pou mwen. Non, m ap ba ou. Ah, ebyen, cheri, paske ou konnen m renmen w anpil menm, paske pa gen moun ki ka fè m kite w menm. Non, ou konnen, m ap kite w al vòlè. Ah, pa pwoblèm, wi. Ah, mèsi, m wè w bon tou, wi. Ah, ou konnen, ou ka fè m frè, ou konnen se kote m ye la, sa. Ah, mwen sa m bezwen ti bagay la, wi. Oh, bon. Cheri, èske m ka manje telefòn nan? M grangou? Hein? Men ok, m ap ba w 50 goud, men m ap ba w plis, ou pa menm pral achte. Ah, men ban m sa pou mwen, cheri. E cheri, m gon tenis m ta achte pou m ta achte. Oh, wè, m ap gade pou m wè. E sa, cheri, ou bay m al nan m ka achte yon ti bagay manje, men m bezwen kèk ti bagay. Ebyen, sa m pral achte a, m ka kite l? Ah, cheri, ban m pa ankò, ban m pa ankò. Ban m 100 goud ankò, ban m 100 goud ankò. Ah. Ah, men ou pa vle? Cheri, m pral pran lòt fanm wi, paske. Non, m ap ba w 100 goud la, paske m tèlman renmen w, m ba l 100 ti bwat. Ya, e tande, cheri, m renmen w anpil, man. Ah, ou sa mwen. Cheri, wè mwen, pa gen nèg ki ka fè m kite w. Tankou yon nèg vini pou l fè m kite w, gade, sou fyèl li m ap pase. Ah, m konn sa, men a se li k twonpe m. Ah, m p ap twonpe w. Pa gen fanm tankou w non, bebe. Ah. Sa k ap fèt atis? Sa k ap fèt la, menm? Ou anfòm? M anfòm, m anfòm. M pa renmen wè w menm non. Ah, ou konnen nèg la nan peyi a brasè, ou konnen. Ah, ou konnen. Nèg poze, men. Mwen yon ti dam bat m ret nan zòn nan k ap ban m pwoblèm la, bro. E vre men. Oh, pa gen a moun li renmen menm pou m pa kraze relasyon sa. E vre. Kontwòl m ap ba l la menm. Kontwòl m ap chèche, m ap chèche. Nenpòt moun nan, met yon chay sou do l la menm la. M pa bezwen di w ankò, m ap di l gen sida, m ap di l gen sifilis, tout bagay, tout maladi m ap di l konn wè l. Tout bagay nèt, oh, m ap met pou jis pou m gade relasyon. Kote w konn wè ti dam sa menm? M ap kontwole. W ap koute m wi? M ap kontwole. Ebyen, paske telefòn nan di chay a fè m pa kontwole. M gen foto l. Ebyen, kilè w ap montre m li la? Talè, talè. M pral kraze, m pral kraze, m pral kraze relasyon an, aprè sa m ap met telefòn nan nan chaj epi tout bagay. Ebyen, ebyen m ap lage m wi la menm. Ebyen pa gen pwoblèm non, ale non. Pa gen pwoblèm menm. M ap chache m wè kote m ap wè l. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm pap, n ap pale. Ya. Dakò. Ou wè bagay la? M sot di zanmi m nan konsa, m pral gade relasyon an, epi men kote l ap fè womans. Mwen pa gen nèg k ap gen fanm sa, sèl mwen, mwen k pou gen, li mèt ap fè estil li vle, m pral gate l kounya la. Atis, sa k ap fèt la frè m? Konpoze men, m jis wè m ap byen pase avè mennaj mwen, apre sa pi ankò. Ankò byen pase avè l? Oh. Ou konn manzè byen? Wi, fanm sa mwen konn l anpil. Manzè malad tande papa. Li malad. Manzè gen sida. Li gen sifilis. Li gen malarya. Ya. Li gen tout. Sa fè konbyen? E jwèl la la son moun jwèt fanm. Jwèt, li vòlè tou? Konbyen nou fè kont tout defo l? Wi se bò lakay la l rete wi. An l boze? Bò lakay la l rete wi. W ap rete, w ap rete avè l pa vre? Mwen fanm sa va, mwen fanm sa va. Menm manman l, menm papa l. Bon w wè, sèl Bondye ki ka kraze relasyon a manzè wè menn. Nou ale apa. Sa plis ke love. Se tout sa ki fè m santi m ap viv. E se tout sa ki ban m rezon pou m di w ke m anvi fè tout sa k pou ban n lyezon avi. E m jire sou vi m pou m vle meyè souvni w. I love you, I love you, my love.